O wi, nou la, nou nan kay lan la, kote ke sa e Dad, sa e Jerry. Pa bliye pou nou kapab abone nan Minute Metellus, paske n ap kapab jwenn bèl videyo. E pou mwa de septanm lan la, si Dye ve, n ap jwenn yon pi gwo pwogram. N ap pase nou Dad pou Tout est possible. C'est pas la fin du monde. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Alèz. E lè n ap gade byen, nou wè ke e Minute Metellus, ou wè sa e bon ti chòv la ki parèt. Men m ap konseye w zanmi m, yo vann ti cheve a zip nan makèt la, l ap bon pou ou. Bon, se cheve a zip yo pa gen nan size mwen, paske ou konnen tèt la yon ti jan gwo. Seksyon M ou fè? Wi, seksyon M, paske w ap wè sa se pati cheve a, ou wè se yon tèt dezè. Ou konn sa m renmen nan ou, lè w ap ri, de filo tansyon parèt bò tèt ou. Oh, bon. Filo tansyon yo m konn pase sou yo pou m te kapab al pran kouran, paske lè m bezwen kouran yo bay bon kouran pwisan menn, 220 vòl. Ou konn sa m genyen? Lè m kenbe nen m li pwen, si lè m lage li plat. Oh, monchè, m wè non laj anpil wi frè. Men lè m pral dòmi m bouche l pou rat pa antre. Petèt si m te ka di ou fimen, m te ka di petèt ou fè rezèv tabak yo nan tou nen w menn. Ay mwen yo laj. Men gad mayi nan dan w, poul nan peyi w ap mouri grangou. Non, poul yo te gen kèlke grenn ki te gentan mouri deja, e pa t grangou te fè yo mouri. Ou konprann? Se tchak. Men kounya la, pwoblèm grangou a, m vin Pòtoprens. M kite andeyò. Men sa e bèl bagay li ye pou wè ti poul yo ap viv e m byen manje. Gade bèl bagay. Oh, m wè sa vre, m wè sa. E tounen w gentan fè rezèvwa. Bon, gen lè, lè biznis mwen an bezwen sovgade kèlke bagay, m ap chèche tounen w, m ap chèche je w. Men kote w rete a, depi w pete l fè eko wi.